Mwen se Ayisyen, moun ki soti nan zantray Lafrik. Moun blan bwote vin sou zile a. Melanje san mwen ak premye abitan ki te sou zile a. Melanje san mwen ak blan yo ki te vin fè nou tout esklav. Mwen se Ayisyen, moun ki fèt ak kò, ak nanm e ak bon gad. Kreyatè a pa pouvwa l ba nou reskonsablite pou nou prèmennen e respekte, jwi tout sa ke nou wè sou tè a. Se sou kontwòl ou menm ki se mèt van, mèt dife, mèt dlo ak tè. Se gras a ou menm ki se mèt nou, nou menm moun, nou gen pouvwa pa nou sou tè a, e se sa menm ki lavi a. Pa pouvwa ti bon Legba, tout fòs kosmik yo, antre nan nou, eklere nou, pou nou bay vodou ak sosyete an nou rasanble. Fòs, pouvwa, linyon, pou nou fè travay kreyatè a nan renmen, nan lapè ak kè kontan. Abobo, abobo e ayibobo. Depi sou tè Dayiti pou rive Lafrik. Devan Legba lento ki pa la Legba baryè. Legba baryè pa la Legba gran chemen. Legba gran chemen pa la Legba bitasyon. Legba bitasyon pa la Legba lakou yo, Legba demanbre yo. Devan tout Legba, nou salouwe, nou dogwe devan tout sobalwa yo. Pa devan lakou Soukri Danach, Divizyon Kongo, Manbo Inansan 1 pitit mèt Bazou mennen, nèg Angòl, nèg mache prese. Lakou Souvenans, Papa Lisa, lakou Badjo, Ogou Badagri. Lakou Manman Dantò. Savalouwe, savalouwe, savalouwe. Savalouwe pou nou tout. Tout fanmi ak zanmi bon vodouyizan pwatikan ki rete nan tradisyon an, nan renmen, nan lapè ak kè kontan, savalouwe, savalouwe pou nou tout. Nou konnen depi nou tande son sa, plis imaj sa, nou deja konnen se emisyon pa nou an ki antre swa lakay ou, nan machin nan, nan travay ou, nan biwo, kote w ap gade, kote w ap swiv emisyon sa, savalouwe, savalouwe, savalouwe. Nou se vodou limyè a, vodou lavi a. An nou fè travay lwa yo, vodou djowou yo, nan renmen, nan lapè ak kè kontan. Jodi a se vandredi. Emisyon sa, w ap genyen ni vandredi sou paj Mèt Kalfou, Janbe Malen. W ap genyen samdi sou 96.9 Digital Radio Kiss FM plis rezo sosyo. Dimanch, w ap genyen sou rezo a. Vandredi sou rezo a. Samdi, w ap genyen sou 96.9 Digital Kiss FM plis rezo a. Sa va nou ankò yn fwa pou nou tout. Nou konnen nou te wè premye pati emisyon kote nou t ap pale, nou te gen yon tèm nou t ap devlope ansanm, nou t ap fwote konesans nou sou li e nou pral wè dezyèm pati a ansanm ankò. Tèm lan li te pati konsa, Èske yon lwa ka anpeche de moun viv relasyon santimantal yo? M ap reponn pou nou tout, m ap reponn pou nou ankò. Tèm lan, li pati konsa. Nou pral wè dezyèm pati nan tèm lan. Èske yon lwa ka anpeche de moun viv relasyon santimantal yo? Ou menm ki pa t wè premye pati a, ale sou paj pdg Maître Kalfou, w ap jwenn li. Ale sou YouTube, chanèl YouTube Maître Kalfou, w ap jwenn li. Si w zanmi avè m sou Facebook deja, w ap jwenn li. W ap jwenn li sou YouTube, sou chanèl Mèt Kalfou Jean Desmalin. W ap jwenn li sou paj Facebook ki se pdg Maître Kalfou. Si w poko like paj la, ban m yon ti renmen e yon fason pou ede m fè emisyon sa. Paske chak renmen ke nou ban mwen, chak pataj ke nou ban mwen, nou bay emisyon an, nou ede emisyon an fèt. Paske kote w ap swiv emisyon an, ou kapab ede m fè emisyon an. Lè w pataje li, lè w renmen paj la, tout sa. E lè w al sou YouTube, w al abòne, tout sa yo se yon mwayen de ankourajman, yon mwayen ke ou patisipe pou ede m fè emisyon an. Ok. Ou menm ki potko wè premye pati a, ou ka ale sou chanèl Mèt Kalfou, w ap jwenn li, w ap jwenn li sou paj PDG Mèt Kalfou tou, Facebook, w ap jwenn li osi, w ap jwenn li sou kont Mèt Kalfou. Ok, an nou pral pati a dezyèm pati a, nan tèm ke nou te genyen ki di ke èske yon lwa ka anpeche de moun viv relasyon santimantal? Nou konnen sa fè anpil bri nan lari a. Oungan manbo, lavi santimantal yo pa stab. La pa gen manti nan sa. Oungan an, ou ka wè l genyen pi piti 3 ou 5 fanm. Manbo a li menm, se tèt chaje. Sosyete a kritike relasyon manbo ougan yo. Relasyon vodouyizan yo, yo kritike relasyon santimantal yo. Sa nou pa gen manti ladan. Relasyon santimantal, kesyon de fanm ak gason anndan vodou a, li pa stab. Pa gen manti ladan. E anpil moun nan sosyete a kritike sa, yo di ke se lwa ki fè manbo a gen 5 a 6 nèg, se lwa ki fè ougan manbo a gen 3, 4, 5 fanm, e ougan gen 3, 4, 5 fanm, manbo a genyen plizyè nèg, patati patata, se sa y ap di. Se rezon sa, lè yon oungan l al kotize avèk yon fi, fi a di se oungan w ye, ou p ap gen mwen menm sèl, li pa vle reponn oungan. Yo toujou di se lwa ki fè sa. M pral ba nou mantalite ki genyen lakay gason nwa. Ou wè gason nwa, si l p ap travay, li gon sèl fanm. Men depi l gon kote l ap fè lajan, l ap manyen kòb, l ap wè l pa gen dwa rete a yon sèl fanm ankò. Sa li lakay gason nwa. Plis, pou l vin oungan ankò. Li vin gon kapasite, paske li gon pouvwa nan men l. Se lakay nou sa ye. Lakay ougan yo li ye, lakay manbo yo li ye. Se pa lwa ki fè yon ougan gen 5 fanm. Paske m pral di nou byen, wè mwen menm, lè m potko sèvitè lwa, m te konn gen plizyè fanm. Kounye a m sèvitè lwa, m ap dòmi lakay mwen pou kò m pa gen fanm ki dòmi dè do m. Larezon vodou a se laverite. Vodou a moutre w, vodou a fè w konnen le byen e le mal. Paske lè w pa yon vodouyizan, ou pa konnen sa ki byen, ou pa konnen sa ki mal. Men lè m potko vodouyizan, m potko sèvitè lwa. M te konn gen 3, 4, 5 fanm, m pa t konn ki danje sa te gen ladan l. Jodi a m se yon oungan, m vin konnen danje sa gen ladan l lè m kouche yon fanm an nèg, lè m pran madanm a yon nèg, m konn ki danje l ye, m konnen lè m antre lakay nèg la, kay li a fèmen oubyen l fè pou madanm li an, l mete fanm lan, depi m antre ladan l, m gen 3 jou ke nanm mwen anndan l. Depi l vin jwenn mwen anndan kay la, li ka tiye m. Menm si m gentan kite kay la, depi nèg la mistik, fanm lan antre yon nèg anndan kay la, l ap konnen depi nèg la mistik. Paske nanm nèg la pral fè 3 jou nan chanm nan. E sa k fè gen de nèg, ou konn kòman yo moute madanm yo? Se nan rido a wi yo met pyès la. Depi madanm lan ouvè rido a, faw, li soti li pran deyò pou li, pyès la tou moute sou li. Li antre, pyès la retire sou li. Sètadi gen de nèg ki moute madanm yo konsa. Gen de nèg se kadnase yo kadnase madanm yo. Epi kle a nan men yo wi. Mezanmi anpil chalè, anpil chalè. Tèt chaje. Gen de nèg. Gen de nèg yo kadnase madanm yo. E lè yo fin kadnase madanm yo, kle a nan men yo. E si e sèlman si nèg sa ta mouri, fanm sa mele. Lè pase lè nèg la kadnase madanm li, ou pa gen posiblite pou fè bagay ak madanm li. Gen de nèg li pa kadnase madanm li non. Men depi madanm lan kouche avèk yon lòt nèg, nèg la pran. Paske gen de nèg se nan rido kay la li mete prazon an. Sètadi, lè w vin oungan manbo, ou vin gen konesans vodou, w ap wè ki danje sa gen ladan l, ou p ap pran fanm nèg. Ou p ap kouche fanm nèg ankò, paske w vin wè ki danje ki gen ladan l. Se sa k fè vodou a li moutre w le byen e le mal. Mwen menm jodi a, si m pa gen 3, 4, 5 fanm, se paske m se yon oungan. M se yon oungan danti. M se yon oungan ki sou fran ginen e m se yon oungan ki antre nan prensip vodou a, la rezon paske vodou a moutre m ki danje genyen lè m kouche yon fanm yon nèg. Lè m al pran fanm nèg la, vodou a di m mwen ka mouri fasil. E sa pa gen gwo regleman ladan l, sa pa gen gwo pwen ladan l. Paske depi nèg la ap fèmen kay li pou madanm li, l ap okipe l byen, ou antre anndan relasyon sa pou divize l, nèg la ka tiye w fasil. Sètadi kesyon de n ap di ke se lwa ki fè manbo a genyen 5 nèg. Se lwa a ki fè ougan an gen 5 fanm, li pa gen yon verite ladan. Paske lwa yo si tèlman genyen prensip ak disiplin. M pa kwè lwa t ap dakò yon ougan genyen 5 fanm anba yon peristil pou y ap fè bri, pou y ap voye toya, pou y ap voye pwen. Ougan an gen dwa chwazi genyen 5 fanm li. Lwa pa ka anpeche. E se la sèkèy li ye tou. Lanmò li, l ap mache avè l. Lè gen 5 fanm anba tonèl la, w ap toujou wè lakay ougan sa, seremoni an pa janm fini byen. Paske gen youn ladan yo k ap voye yon chante, lòt la ap di se yon chante pran l voye sou li, batay ap pete. E m pral di nou byen, lè yon nèg li te vagabon, li te sanzave, li vin oungan, li pa fè yon chanjman radikal nan lavi l, l ap vin pi oungan. Eskiz mwa, l ap vin pi vagabon. L ap vin pi vagabon. Lè nèg la te vagabon, sanzave, li vin oungan, li pa fè yon chanjman radikal nan lavi li, l ap vin pi vagabon. Lè yon fanm se yon vagabòn ke l te ye, li te renmen disko, li te renmen plezi, te renmen kouche ak plizyè nèg, lè l vin manbo, si l pa fè yon chanjman radikal lakay li, l ap vin gen plis nèg. Premyèman, sa k pase manbo yo, yo gon pouvwa. E pouvwa ki genyen, yo genyen nan men yo a, yo di ke si Pyè pa ret avè m, Jak ap ret avè m oubyen m ka fè Pyè chita la. M ka mare Pyè, m mete Pyè la pou chita la, tout nèg k ap vire nan tout peyi a, ak tout nèg, nèg ki anndan kay la, m ap mete l tèt anba. E se sa ki pral kraze relasyon santimantal anpil manbo, paske yo kwè ke yo ka mare nèg la, yo te chita yon kote pou yo fè sa yo vle. Mwen menm m konnen gen de manbo ki gon sèl nèg. Gen de manbo, e manbo sa son manbo danti ke l ye, ki gen yon sèl nèg li, li avèk nèg li, y ap viv. Gen de oungan ki gon sèl fanm. L ap viv ak madanm li trè byen. Si yon fanm ba l yon bagay, li pran l deyò. Men w pa ka vin travèse madanm li anba tonèl la. Non! Ou pa ka vin travèse madanm li. Si w renmen l, ou ba l yon bagay, ou fè l plezi, ou satisfè l, ou pral fè sa nan otèl, e l ap ba w limit. M konnen gen de oungan ki konsa, gen de manbo ki konsa. Sosyete an nou rasanble tout sip sa yo, tout sa yo ke y ap di kesyon de lwa ap gate relasyon, se pa vre. Se pa vre lwa ap gate relasyon. Gen yon bagay ki genyen lè ou se yon vodouyizan. Bon, pa menm yon vodouyizan. Lè w se yon òm espirityèl oubyen w se yon fanm espirityèl, w ap mache vè espirityalite, ou nan meditasyon, ou pa ka pran kenenpòt moun. Ou pa ka pran kenenpòt moun menm ditou. M pral ba w egzanp. Si w se yon gason, ou se yon vodouyizan, pa vre? Ou toujou ap limen balèn, fè ti chandèl ou, fè ti mèch ou, a lwil maskreti, ou mete l nan pozo ensi, nan pozo endous, nan kalbas vèt, nan kalbas chèch, ou toujou ap chache direksyon lwa yo, zansèt yo, mò yo, ou toujou bezwen pale avèk yo. Paske lè w rete bò limyè a, ebyen lwa yo, gad lwa yo, mò yo, yo pi pre w. Ou se yon moun konsa. Epi moun ou ansanm avè l la, li pa yon moun konsa. Ou wè la kote pwoblèm lan ye. Si w se yon vodouyizan, se vodouyizan parèy ou ke pou pran. Ok? Paske kwayans lan al yon sèl kote. Lè w ap fè yon meditasyon, ou anndan, ou sou liminasyon an, li konnen se sou liminasyon ye, li konnen gen de bagay li pa sipoze fè. Paske li genyen menm kwayans ansanm avèk ou, l ap ka eseye konprann ou. Lè w mete yon bòbèch, ok, oubyen ou mete yon ti pozon isi bò tèt kabann nan, lè l vini li p ap etenn li paske li se vodouyizan parèy ou, li konn se yon direksyon ke w ap chache. Men, lè w se yon moun k ap fè meditasyon, ou toujou sou liminasyon w, w al pran yon moun ki pa gen kapasite sa. Lè l antre lakay la, l ap etenn li. E ki vin ba w yon pwoblèm. Èske nou la? Sètadi, toutotan ke ou ka pran moun ki sanble avè w, se sa k fè, m kwè aljèb, aljèb yo pale les thèmes semblables. Les thèmes semblables. Lè w pran moun ki genyen menm kwayans ansanm avèk ou, lè w pran moun nesans nou ka marye ansanm, ebyen n ap prale pi rapid, wout la l ap pi fasil pou nou, n ap rapid pou nou kapab konstwi. Paske nou genyen menm kwayans e nesans nou kapab marye oubyen fè alyans ansanm. Lè nou konbine nesans yo ansanm. Anpil moun pran sa. E anpil oungan manbo pran sa, se lwa ki fè m sa. E ou konn wè menm oungan an genyen lwa nan tèt li, li di se lwa ke li gen nan tèt li, e lwa rele fanm sa, li di sa se fanm pa m. E ou tande, gen de nèg ki gen yon enèji nan tèt li, li di se lwa ke li gen nan tèt li. Lwa di, si chwal mwen pa fè bagay ansanm avèk ou, Djòk devenn sa ke w genyen l pap ka retire sou ou. Fòk nou pataje enèji. Se manti. E sa k fè se pa, ou pa ka wè yon moun pwosede yon bagay pou di se lwa dirèkteman. Paske gad danse nan tèt moun. Gad danse nan tèt moun, zonbi dou danse nan tèt moun. Moun nan gen dwa se yon gad ke li genyen nan tèt li. Se pa lwa. Fòk nou ka fè diferans lè moun yo pwosede lwa oubyen se yon gad oubyen yon zonbi dou. Paske zonbi dou danse nan tèt moun. Gad danse nan tèt moun tou. Paske gad pa lwa. Gen lwa. Lwa, se yon enèji ki kwè nan prensip ak disiplin. Anpil. Se pa tout moun n ap gade la ki di yo se oungan, yo se manbo, yo se oungan ak manbo vre. Se lwa ki nan tèt yo, se pa lwa ki nan tèt yo. Gen dwa gon gad, nèg la kap gen dwa ap travay sou yon règleman, sou yon kondisyon ke l genyen. Epi l di se lwa, li gen dwa plase yon gad nan tèt li pou l travay. Se sa k fè nou rele gad sa yo, gad travay. M ap di nou byen, an nou rasanble. Lwa gen prensip. Lwa gen disiplin. Lwa a, lè w se gason ou pran yon fanm, li gen dwa di w li pa renmen fanm nan. Lè l di w pa renmen l, li pa di w kite l. Ou gen dwa chwazi rete avèk fanm ou. Men lwa pa renmen l. Lwa di w non, li pa dakò l. Lè l di w non, li pa dakò l, ou menm ou ka rete avè l paske lwa kite w avèk volonte w. Li pa gen pwoblèm avèk sa. Kounye a, ou menm, moun nan, lwa di l li pa dakò a. Ou toujou ret avèl, kounye a ou vin gon lòt moun ou mennen ba li, li di wi sa se moun sa l dakò, kounye a ou avèk moun sa pou lwa, ou avèk lòt moun nan pou tèt ou. Kounye a la ou vin gen 2 moun. Men si se yon oungan k ap mache sou lòd lwa a, sou prensip lwa a ou vle rete nan prensip, depi lwa a di w ke li pa asepte fi sa pou ou, w ap kite l. Paske gen yon rezon ki fè l di w sa. Gen yon rezon, paske gen yon fanm ou gen. Ou vin mete l nan lakou a, l fèmen lakou a. Pyès moun pa ka vin nan lakou a menm. E si moun vini nan lakou a, pa gon travay k ap. Si gen moun ki vin nan lakou a, pa gon travay w ap fè k ap. Majorite nan travay yo ap gate. De menm osi pou yon manbo. Gen de nèg ou avè l, ou vin mete l nan lakou mistik la. Lwa pa asepte l. Epi ou mete nèg la nan lakou mistik la. W ap dòmi dèyè do nèg la. Li ka kraze lakou a. Manbo yo li ka kraze lakou a. Lò se manbo ou pa kouche ak nèg pou plezi. Lò se manbo, se lakou, se demanbre, se bò manman, bò papa w ki chwazi w kòm manbo, rete tann lwa a. Pa mache lakay ougan, mache agoch adwat pou kite oungan ap moute w goch, l ap moute w dwat, l ap moute w devan, l ap moute w dèyè. Paske lò se yon manbo, ou gen moun pou kouche dèyè do w la, fòk se yon moun chwazi. de lwa ki devan Soba a. Paske lwa ki devan Soba a, ki chwazi nèg la pou ou pou kouche dè do l, lwa ap asepte pou l kouche dè do l. Pa egzanp, manbo ki sourit Pyè Walo. Manbo ki sourit Pyè Danbala, mouche Pyè Danbala. Men pou mouche Pyè Danbala asepte yon pitit fi l dòmi dè do yon nèg, fòk mouche Pyè Danbala asepte nèg la. Lè sa, lè manbo a pa dakò, li gen dwa renmen nèg la swa pou stil li, pou abiman ni, oubyen pou gwo gason, patati patata. Manbo a pa vle kite nèg la, ebyen l ap desann kapasite lakou a. Paske lwa a pa dakò. Enèji k ap degaje nan nèg la, li pa ka konbine ak enèji k ap degaje lakay manbo a. Se sa k fè lè w se manbo, se yon manbo w ye. Lè w se yon sèvant, se yon sèvant ke w ye. Lè w se yon wonsi, se yon wonsi w ye, se yon wonsi k ap rele lwa nan tèt oungan ke w ye, nan tèt manbo ke w ye. Ou se yon chwazi, se lwa ki chwazi w pou wonsi. Ou gon so sou ou. Lè lwa chwazi w pou wonsi. Lè lwa chwazi w pou sèvant. Lè lwa chwazi w pou pòtè drapo devan seremoni an. Kòm yon fanm, ou son fanm chwazi. Ou pa ka gen kenenpòt nèg. Paske ou gon so sou ou. Ou genyen yon so sou ou. Ou pa ka tout nèg. Lè w se yon fanm ki chwazi de lwa yo, si w te konn ouvè janm ou maten, midi, swa e bay tout moun, kounye an fòk ou fèmen janm ou paske ou vin yon lòt moun, ou vin yon sèvant, ou vin yon manbo, ou vin yon wonsi, ou gon so ki sou ou. Ou pa menm moun nan ankò, enben janm ou pa kap ouvri menm jan an ankò. Lè w se yon gason, ou te konn desann pantalon w pou bande afè w, pou antre nan kenenpòt bagay, lè w vin yon sèvitè, ou vin yon oungan, ou vin yon papa kay, ou vin yon papa fèy, enben ou pa desann pantalon w kenenpòt jan ankò. Gen anpil oungan, jodi a lakay yo fèmen, e badji yo fèmen, lakou a fèmen. Gen anpil oungan ou wè k al pran pren, kounye a se gwo sèkèy ki lakay yo, gwo sèkèy kadav gate, se paske yo pa rete sou prensip Lafrik la, fran Ginen an. Paske lè w se fran Ginen, ou gen yon wout. Lè w se fran Ginen, lavi espirityèl ou bati sou yon echèl, se etap pa etap. Lè w se yon fran Ginen, ou gen yon gid. Lè w se yon fran Ginen, ou gen yon so sou ou. Fòk ou rete nan liy Ginen an, nan liy fran Ginen an, paske w se yon fran Ginen, ou diferan. An nou rasanble. Sila yo ki deyò, an nou rasanble. Sila yo ki alantou, sila yo ki alantou lakou a, an nou rasanble nan katye, nan zòn. Sila yo ki deyò nan lòt peyi, an nou rasanble pou nou sove vodou a. Paske tout sa y ap di de vodou a ki sal, se vodouyizan menm ki fè yo di. Nou nan dezyèm pati emisyon an. Lwa pa ka anpeche w gen yon bon relasyon. Je m'excuse. Lwa pa ka anpeche ke ou gen yon bon relasyon. Non. Lwa pa ka anpeche pou gen fi paske fanm lan li reprezante mètrès nan lakwa. Lwa pa anpeche sa paske lakwa sèvi ak mètrès. Li pa ka anpeche ke pou gon mèt, paske lakou a sèvi ak yon mèt. Manbo, fòk ou gen yon nèg. Paske gon jou wap rive, se lopital la wap kouche. Lè w kouche lopital la, manbo, fòk gon nèg ki pou fon ti chita, fon chita bò kote pou lap siveye w, pou lap voye zye sou ou ki bò tèt kabann nan, manbo. Paske lè w nan Pyè, lè w nan Jak, lè w nan kouzen, ou nan Pyè Jan. Pyè Jan pa vle vini, paske l ap kwaze a Jak. Jak pa vle vini, paske l ap kwaze a Matye, Matye pa vle vini paske l ap kwaze avèk Aleksi, Aleksi pa vle vini paske l ap kwaze avèk Jan Nwèl. Ebyen lè sa w rete sou kabann lopital la pou kò w ankò. De menm osi pou oungan yo. De menm osi pou oungan yo. Fòk ou gen yon moun nan kay la oungan ki pou akonpanye w lè w sou kabann nan. Paske lè w gen Pyèlin, lè w gen Matin, ou gen Madlèn, Len pap vle vini paske len pap vle kwaze avèk lòt, lè sa w ap rete sou kabann nan pou kò w. Oungan. Hum. E sa k fè li di, sa bèl o, lè on gangan macha on si, sa bèl o. Di sa bèl o, lè on ougan macha on si a, sa bèl o. Ougan ap dòmi a, on si a reveye li. Ougan ap dòmi, on si a reveye l papa. Sa bèl o, lè on gangan macha on si, sa bèl o. Se fè si yon ougan te ka pran yon manbo, oubyen yon ougan te ka pran yon si fanm, li t ap toujou pi bon. Paske lè ougan desann chèz la, li fatige, manbo a t ap pran, t ap kontinye fè travay. Se bèl, men pa gen konfyans. Pa gen konfyans vre nan nou. E pa gen lòt bagay ki fè nou pèdi konfyans, ki fè pa ka gen konfyans, se pa lòt bagay ke Ipokrizi. Yon ougan bezwen yon bon madanm. Yon manbo bezwen yon bon mari. Lwa pa ka anpeche w gen yon bon moun nan lavi w. Lwa ka anpeche w fè move chwa. Paske si w fè yon move chwa, lwa li menm l ap wè l. Men ou menm ou gen dwa pa wè si w fè yon move chwa. Men lwa ka wè w fè yon move chwa, li di w non, li pa asepte avèk chwa sa ke ou fè a, paske li wè ou fè yon move chwa. Lwa wè ke ou fè yon move chwa. Lwa pa ka anpeche w nan relasyon santimantal ou, men li ka anpeche w nan chwa ke ou fè a. Si chwa pa bon. Li santi chwa sa a ke ou fè a li pa bon, li ka di w non li pa asepte. Men depi chwa a bon, w ap wè se lwa menm ki pran nesans manbo a avèk nesans nèg sa a, li marye yo ansanm. E lè l fin melanje yo ansanm, li konbine yo ansanm, w ap wè moun sa yo, tout sa ke yo manyen, y ap manyen ansanm. Paske gen yon nèg ke ou pran, l ap dejwe w. Li gen yon djòk li lage sou ou ki ka dire ki nenpòt 10 an. Tout sa w manyen pa bon. Gen de nèg ki kap echwe w nan biznis ke wap fè a paske li pa nèg ki ka konbine avèk ou, nesans li pa ka konbine avè w. Gen de fanm ou pran ou pa gen dwa janm avanse. Menm ditou. Chak fwa pou w avanse, se tounen w tounen. Se tounen w tounen. E sa k fè lè w se yon òm espirityèl, lè w se yon fanm espirityèl, ou pa pran kenenpòt moun. Ou pa ka lage ti devan w kenenpòt kote pou l ap drive. Menm ditou. Paske gen de nèg, wè, antre nan relasyon ak yon moun, li gen anpil enèji, gwo enèji k ap degaje. E sa fè gen de nèg ki sitèlman fò, li gen dwa wè fanm lan chaje avèk anpil gwo fòs sou li, epi lè l ap fè sèks avè l, li mande l ki pòz, li di men ki pòz m ap ba ou. Se pou l ka pran enèji ki sou ou. Ou menm ou gen dwa pa gen lespri. Ou al wè se pou l kapab satisfè w. Pou w kapab satisfè nèg la lè l mande w yon pòz ou asepte. Men li menm ki gen konesans li konn sa l ap chache nan ou. Anpil chalè, nou konn se mwad me, mwad me li ye, se anpil chalè ki pral tonbe nan jwen la ankò chalè pi rèd paske jwen sou ba, jwen an li menm li bati sou eleman de fe ki pot anpil enèji, jwen se nago, nago tèt chaje, bwa tèt chaje, e se mwad jwen tou wap wè mesye fran mason yo, yo menm yo menm, yo pale, yo fè konesans avèk dife a. Mwad jwen. Bwadjwe se yon mò ki pote anpil chalè, e ou konnen lè mò a pote anpil chalè konsa, ben pou pran se ben cho pou rechaje kò, pou rechaje nanm nou, tout sa. Paske lè nou kenbe sòlda kò nou djanm, l ap difisil pou nou pran maladi. E sa k fè, nan moman kesyon de bagay kowona, kowona, kowona la, fòk nou toujou pran dite pou nou kenbe sòlda kò nou djanm, byen djanm. Ok, pran dite pou nou kenbe sòlda kò yo djanm. Lè maladi a antre sou nou, enben sòlda kò yo, defansè kò a, ok, defansè yo te djanm, enben lè sa li p ap kapab e kraze w. Jan m te di nou an, lwa pa ka anpeche ou viv relasyon santimantal. Li ka anpeche chwa ke ou fè a. Li pa yon bon chwa, li ka di w non. Paske lwa, li renmen moun. Li renmen wè moun. Li renmen wè moun k ap viv. Ou gen dwa gen yon espri mò ki anime w. Mò a se yon vagabon ke l te ye. Se yon sanzave vagabon men ki t ap gen 5 a 6 fanm. Enben, lè w vin gen mò sa k ap danse nan tèt ou. Lè w vin gen mò sa k ap danse nan tèt ou, w ap vin pi vagabon. Paske lè moun nan t ap viv, se yon vagabon l te ye. Lè w pran nanm moun sa yo plase l nan tèt ou pou w vin sa w vin ye a, w ap pral vin tou se oungan an, epi se mò k nan tèt ou. Mò a se yon vagabon l te ye. Mò a se yon vagabon ke l te ye, li t ap mache ouvè janm li tout kote. Lè w plase l nan tèt yon manbo, yo plase l nan tèt yon fanm, enben fanm sa l ap vin menm jan, l ap vin pi mal. Lwa gen twòp prensip ak disiplin. E pou rete nan fwa Ginen an, pou fè travay Ginen an, lwa yo vodou djoumi yo, fòk gen anpil prensip, fòk gen anpil disiplin. Ou tande gen anpil moun, gen anpil moun, anpil moun ap di, o wi, lwa sa vagabon. Lwa pa gen rapò a bagay mo sa n ap di lwa vagabon. Lwa sa vagabon anpil. Se lwa sa k fè ougan sa vagabon. Se lwa sa k fè manbo sa vagabòn. Non, lwa pa posede sa ki rele le kò fizik. Lwa pa yon moun. Lwa se yon enèji li ye. Ki se rapò lwa ka fè moun nan vagabon, ka fè moun nan vagabòn. Sa pa gen, li pa gen okenn rapò. Moun nan te deja se yon vagabon ke l te ye deja. Yon sanzave ke l te ye. Lè l vin oungan, lwa vin chwazi l pou vin oungan. Tan ke pou l ta korije, paske li vin yon lòt moun, kounye a li vin pi vagabon. La rezon, paske yon bagay ki genyen nan lakay gason nwa yo, depi yo gen lajan, plis pouvwa, kounye a yo vin gen plis fanm. Yo vin wè fòk yo gen plis fanm. Ebyen se sa ki rive anndan vodou a jodi a. Lwa pa ka anpeche yon moun nan relasyon santimantal ou. Non. Okontrè, li kapab bezwen pou gen relasyon an, pou gen yon stabilizasyon, la rezon, paske fanm lan li reprezante mètrès la nan lakou a, gason an reprezante gad la nan lakou a, ebyen yon ougan l ap bezwen yon mètrès, yon manbo l ap bezwen yon gason kòm gad nan lakou a. E sa k fè m di nou jodi a, gen anpil bagay k ap di nan lari a, anpil bagay k ap di anndan sosyete a, pou vodou a, se menm vodouyizan yo menm ki fè y ap di mo sa yo. Jodi a, si nou aprann konnen sa ki lwa yo, sa ki gad lwa yo, si nou aprann konnen kilè yon moun gen lwa nan tèt li e kilè yon moun gen yon gad nan tèt li, li gen yon regleman ki ka fèt, yon kondisyon ki anndan tèt li, se pa yon lwa. E toutotan nou pa ka fè diferans sa, n ap toujou kapab akize lwa yo de yon bagay ki pa bon. Se sa k fè nou fè emisyon sa ki rele An nou rasanble a, se pou nou ka pèse mistè a, se pou nou kapab e fwote fwon nou ansanm pou limyè Atibon Legba a li menm pou l kapab blayi. Mèsi, mèsi pou tout moun ki te kontinye pataje, pataje, pataje emisyon an, yon mwayen pou ede mwen. Ke lwa yo, vodou djowou yo kenbe ou nan tout sa ke w ap fè, ni pou tèt ou ak fanmi ou, ak zanmi ou, nan tout sa ki pozitif. Ke Ginen an gade nou nan tout sa ke n ap fè. Ayibobo, ayibobo, ayibobo lwa yo, depi sou tè Dayiti pou rive Lafrik. Sèvitè paw la, Mèt Kalfou, Janbe Malè.